Gracia. Ou rive Etazini, ou kanpe an sòlda Klass. Kounye a, ou kanpe an sòlda Bedjine. Ou konn sa k fè sa? Se pa fòt li. Lè w soti Pòdepè, ou pa gentan pase Pòtoprens. Ou antre Repiblik Dominikèn, ou trè limite. Kounye a w tonbe Etazini. Tout kote w ap pale chak jou nan radyo yo, manzè ka pase, tande m non. Tout kote misye tande k ap pale nan radyo yo, tankou kote gwo bal konn fèt, se djaz ki pou mennen l la. Se nòmal pou l akoste l ak yon djaz. Men sa l pa konprann, reyalite a chanje jodi a. Men m konprann li tou wi. Si yon djaz pa mennen l, ou panse nèg la ka al fè tikè pou l monte peye otèl pou kò l pou l ale? Bon, nou gen Guy Wewe la ki reponn. Li pa kapab. M konprann li. Men m ap bay misye yon ti konsèy kòm jèn gason. Wè wout w ap fè a, m fè l deja. Men lè m t ap fè l la, li te bon mwen. Tande wi fanatik. E avantaj m gen sou anpil nan nèg sa yo, sou ou sitou, e pa anpil nan nèg, sou ou. Kòm nèg Pòdepè, m bay anpil love, malgre m pa gen ba w love. M rive nan Walmart avèk misye men, Johnson Napoléon t ap prezante yon bagay. Tout moun nan Walmart yo vire sou mwen, yo menm mande misye pou l fè foto mwen a moun yo. Li pa ka di manti. Tout moun nan Walmart la vide sou mwen wi menn. Yo menm mande l fè foto pou nou a Guy. Misye tèlman jennen l vire. Olye w vin la pou pran m kòm modèl, pou aprann, pou avanse, epi sou mwen w ap choute. Bon ou panse lè w vin isi si w te ka fè mwen ou pa t ap gentan? Ou pa kapab. Men m konprann ou tounen kanp an sòlda, Bedjine se yo ki pou vwayaje avè w. Men non non se de state ou pa konn ou te konn tande pale. Mwen bagay sa m fè yo lontan deja. Bon lè yon nèg di m Pari m konn sa l sanble. Lè yon nèg di m Matinik, Gwadloup, Giyàn m konn sa l sanble. Lè w di m Monreyal m konn sa l sanble. Sa pa di m gran choz. Lè w di m Amazowa, lè w di m kèlkeswa kote w di m isi, mwen m konn sa l sanble. Tande wi fanatik. M ka imajine l nan tèt mwen deja, men ou menm m konprann ou lè w soti Pòtoprens, ou pase Sendomeng, ou ap gentan koupe lage. Ou te konn kèk klèb. Ou vini isi, ou limite. Se nòmal pou w akwoche nan djaz. Se nòmal pou yon ti jan akwoche w nan yon djaz pou yo vwayaje avè w. Men li p ap pote gran choz pou ou. Konsèy m ta ba w, se te mwen m t ap chèche yon lòt bagay. M fè radyo, m fè ti plezi m, men sa p ap pote gran choz pou ou. Sa se ti konsèy m bay Gogo. Voye l ba li. Tande wi fanatik. M konprann ou. Paske lè y ap pale de Boston nan zawòl depi lè w te Pòdepè ou t ap imajine l fò w al konnen l. M te konsa tou. Lè y ap pale de Filadèlfi nan zòrèy ou, ou rive isi fò w al konnen l, ou pa ka ale pou kò w. Ap gade frap nèg yo. Ou pa ka ale pou kò w, se yon djaz ki pou mennen w. Èske w ka pran yon biyè davyon chak maten pou w di bon, chak wikenn, m pral nan yon bal nan yon state, ou pa kapab. Se nòmal pou akwoche w a Bedjine, yon jèn atis k ap mennen. Se nòmal pou akwoche w a Klass. Y ap mennen w tout kote. Antouka, lè w fin konn kote yo, w a ret nan bòdò li trè sa. Sèl bagay, pa bliye, ou pi gran pase m. Ou pi gran pase m. Mwen pi gran pase w? Oh oh! Oh, ou pi gran pase m. Lontan, monchè. M ba ou l. Bon, bon, m ba ou l. E pa men, e pa pale m ap pale de ou non. Bon, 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 m bay Gogo ti bèl sa. Bon, m ba ou l, Gogo. Ou pa ka pale de mwen konsa. Bon, m bay Gogo ti bèl sa. Antouka, mwen menm, konsèy m t ap ba w, se te mwen ou menm, m t ap vin isi. Petèt m pa konn si w p ap fè sa, men fò w vann li tou. Chèche yon bagay konèks ou jere pandan w ap fè radyo a. Tande frap wi. Djaz p ap mennen w pi lwen ke ba w yon tikè pou vwayaje avè w. Sa se konsèy Guy ba ou. Mwen lè m te konn vwayaje ak djaz yo m te konn fè kòb san yo pa t ban m. Ou tande Evens? E kòb sa m te konn, kòb m te konn fè yo, m pran yo mwen envesti nan biznis lan ankò epi men ni jodi a m kite yon bagay la pou yo benefisye. Yo pap baw yon dola m konn reyalite a deja. Ou gen fanmiy, ou gen pitit, ou nan yon gwo peyi. Mwen se te la m tap demare fè radyo, m tap toujou fè radyo, wi men m tap fè yon lòt bagay tou. Ou pè manzè? Non, m pa pè. M wè nou soti nan Tropicana bal ou tou Non, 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 non m tou bay misye, m anvi bay misye repons lan. M ta anvi bay misye l. Misye yon ti jan Pa respekte moun. Bon, ou mèt al joure Gogo, men tout sa w ap fè la nan radyo, e Guy Wewe ki nan tèt ou. E Guy Wewe ki nan tèt ou. Paske ou pa radyo, ou pa ta ka anvi fè sa Guy Wewe fè nan radyo. Yes, ou anvi. Why w ap bay fwa ou pa aprann pito. Oubyen ou pa rele mande konsèy pou konn kijan pou met pyon yo pou avanse. Kote klas w ap, ou klas jan w ap vire pou klas. Koupe lage! Ou pa renmen fè foli, depi m pote fòm la, m rele Maestro Richie l ap reponn. M rele Pipo l ap reponn. M rele Hervé Bastien l ap reponn. M rele nenpòt de djaz mwen, m wè m fè foli. Fò poze w gogo. Lè Bedjine te ap fèk lage Kitanago mizik, ou ka pran pòz ou pi Bedjine ke Bedjine jiskaske pou ap joure moun pou li menn. Sèl vwayaje ap ka vwayaje avè w mete w dòmi nan otèl epi fè foto. Anyen ankò. Tande w fanatik. Mwen lè m te konn vwayaje avèk djaz, m te konn fè kòb. Se pa yo ki te konn ban m kòb non. M te konn fè kòb nan sans pa m. E menm mwen, si m anvi retounen al fè sa m t ap fè, li p ap mache ankò. Paske gon tan. Banm bon sa tan te ye. M se youn nan jèn ki te pi fouge sou rezo. Ok. Atis yo potko konprann sa k rele rezo sosyal. Vreman. Gon seri de bagay yo pa t mete kòm entèdiksyon. M te pwofite de sa. M te konnen l klè. E depi lè 2020 rive, nèg yo kòmanse fè live online, m konprann li e m pa poze sou li ankò. E tout moun te di si m pa vwayaje a djaz ankò, Guy Wewe radyo a kraze. Se sa yo te di. Ou pa konn tande sa tou manzè Kapwaz? Ou genlè pat gen, ou pat ko sou rezo a. Ou konprann? Ou te gentan fè milyon views sou rezo a. Depi kilè ou fè milyon views? Depi 2018? 2017. Depi 2017? Wi. Wè, ou fè milyon views anvanm. Ou se youn nan premye moun ki fè milyon views sou Facebook. Wi. Wè. Sa vle di, m te konn pwofite de sitiyasyon an, m pran sa m te pran. Nèg yo pran sa pou yo te pran sou mwen tou, paske yo pa t gen rezo sosyal e mwen ki te gen, e mwen ki te ap poste. Epi yo pran sa pou yo te pran sou mwen, mwen m pran sa pou m te pran sou yo, men m konstwi yon bagay a sa m te pran. E menm jan avèk pwogram LLSC a, ou fon kòb, ou envesti nan bagay ki dirab. Non, ou, LLSC konsa l te ye wi. W al fon kòb, pandan y ap bay li a, epi w pran kòb la, w envesti nan bagay ki dirab. E dènye moun yo, dènye kouch moun yo. Non, si w antre dènye, w pèdi. Èske w te antre an dènye? Mwen menm, m pa k di w m te antre. M pa k di w m te antre. Wi, wi, wi. M pa k di w m te antre. So, alepòk, te gen vi, te gen etchenbay tou. Nèg ap vwayaje Matinik, Gwadloup, Giyàn, Pari, Kanada, Brezil, Chili. Nou gentan fè tout bagay sa. Afè lè yon nèg di w m te entèl, sa pa di m gran choz. Nou fè tout. Antouka, kontinye fè ti bagay ou pou y ap vwayaje avè w zanmi m. Sa w ap fè a, jan w ap fè l la la, e pa metye a sa. Tout nèg toujou gon pozisyon, men se pa metye a sa. E ou konprann, ou ka toujou sipòte yon djaz, men se pa sa. Ban m salye Evens. Evens pa pale nan bagay sa.